Jezi. Li kite twòn li ak lame zanj yo, li site non mwen. Chenn yo, wayòm li vini, wayòm li vini, ak tout pouvwa li, li rachte nanm mwen, mwen libere. Ou sòti lwen. Ou sòti lwen avè m, Jezi. Gen de bagay. Gen de bagay ou fè pou mwen, mwen pa konnen yo. Mèsi, mèsi, Jezi. Ou sòti lwen, ou sòti lwen avè m, Jezi. Gen de konba. Gen de konba ou mennen pou mwen, mwen pa konnen yo. Mèsi, mèsi, Jezi. Bondye beni w. Bondye beni w yon lòt fwa ankò. E m pa t mande opòtinite talè a pou m te chante chan sa a. Men m te kite l pandan m ta pral preche pou m te chante l. Jodi a se yon jou ki te gen yon gwo pwomès sou lavi m. Se yon jou ke m t ap tann kote pou dyab la te pote m ale. Men depi avan sa, lesyèl te gentan fè kout gidon pa l la, li t al chèche m. E nan tan pa m nan m te deyò a, mwen pa t respekte pèsòn. E m te sitèlman mache, mache, mache chèche, m te vin rive yon degre, m te vin rive nan yon ekstremite, m pa t menm te ka kontwole limit ke m te ye a. Mwen te vin rive yon degre, m te nan mitan yon seri de kouzen m. Mesye yo te sitèlman kriyèl, te sitèlman mal, mwen te oblije antre vye bouk Aken, m al tcheke yon ougan. Lè m rive lakay ougan an, ougan pa kite m antre nan lakou lakay li. Ougan an di m konsa, gade wè, a chak fwa w ale lakay yon ougan w al achte yon pren, anvan w sòti ougan an mouri, men w p ap touye l. Tann lè ou gen 35 an wa retounen lakay mwen. Epi m p ap ba ou non m ap mennen w lakay yon moun pou w al achte yon dyab. Men, se te plan pa m, se te plan ougan an, men se pa t plan lesyèl. Aktyèlman la a, nou pral gen katran depi lesyèl ranmase nou, depi lesyèl jwenn nou. Lesyèl pran nou, li mete nou yon kote pou nou adore l, pou nou sèvi l. Èske nou pa santi ke nou, Bondye sa se yon Bondye ki gran? Paske m te rive nan yon moman, lespri m te boulvèse, m pa t konn kote pou m te fè, m pa t konn kote pou m te kanpe. Menm sa m te konn ap sèvi yo, se yo menm menm ki te leve kont mwen. Men gras a Dye, mwen viv an pè kounye a. Gras a Dye, mwen gen lapè kounye a. Bondye beni w. Bondye beni w yon lòt fwa ankò. Nou ap pase nan travay nou rapid a la glwa de Dye. Nou pral fè lèkti nou. N ap mande w ou kapab chita. N ap fè lèkti a pou ou. Nou gen lèkti nou ki se nan Actes des Apôtres, chapitre 20, le verset 35. Li di konsa, Mwen montre nou kijan pou n travay di nan tou sa n ap fè pou n ka ede pi fèb yo, pou nou toujou chonje pawòl Senyè a ki te di ak pwòp bouch li, Gen plis benediksyon pou moun k ap bay pase pou moun k ap resevwa. Bondye beni w. Konbyen nan nou ki kwè nan pawòl sa aswè a? Gen plis benediksyon pou moun k ap bay ke pou moun k ap resevwa. N ap fè yon ti pakou trè brèf. Li liv Actes des Apôtres la, li ekri pa yon disip. Yon nonm ki rele Lik, yon nonm ki pa t jwif, yon nonm ki pa t menm te ka panse si l te ka eritye levanjil, paske imajine w yon nonm, ou pa soti, ou pa fè fanmi jwif, ou pa nan fanmi jwif, e ou te esklav. E yon esklav pa gen aksè a anyen. Yon esklav pa gen dwa de chwazi anyen. Yon esklav pa gen aksè deside pou tèt li. Se mèt la ki konnen lè esklav la dwe mouri e lè esklav la dwe viv. Men lesyèl te gen dwèt li prente sou nonm ki te rele Lik la. Bondye beni w. Amèn. E liv sa a ekri vè lane 61 a 64. Liv sa a, nou te ka di li divize an 4 branch. Ou jwenn ladan l, se ladan kote yo rakonte w istwa apòt yo, travay apòt yo te fè. E li rakonte w pwomès Jezikri te kite pou mesye yo te fè a. Travay Jezikri te kite pou mesye yo te fè a, ki se baz fondamantal levanjil la ki pèmèt ke mwen menm avèk ou nou kapab la aswè a. E nonm sa a, yo pa bay dat li te fèt la egzakteman, ki rele Lik la. Men li pran nesans li Antyòch de Oryentes, aktyèlman la ki se Latiki. E menm nonm sa a ki ekri liv sa a, misye mouri vè lane 84 apwè Jezikri. Li mouri nan yon zòn kote ki rele Beyasya ou Patras. Pwofesyon misye se te doktè e evanjelis. Pandan li te esklav Teyofil, e nan menm moman sa tou, li te aprann nan yon lekòl medsen. Bondye beni w. La, mwen gen yon pawòl ki atire m la. Lè Dye bezwen fè w gras, li pa bezwen konnen nan ki ras ou sòti, nan ki fanmi ou sòti, sa w ap ye a, w ap ye l kanmenm. Paske Lik pa dwe te jwenn aksè pou l te ekri liv nan liv levanjil yo. Anpil nan apòt yo, nan disip Jezikri yo, yo pa t jwenn chans pou yo te ekri l. Men Lik arive viv yon privilèj, li ekri de liv. Li ekri yonn nan ki se nan kat liv Levanjil yo, ki se liv Lik la, e li ekri liv Actes des Apôtres, ki rakonte w istwa apòt yo, ki rakonte w travay Jezikri te kite pou mesye yo te fè a, e pwomès Jezikri te kite. Lè Jezikri t ap prale, li te di mesye li lè pou m ale. Mwen prale, m ap voye yon bagay pou vin ede nou mesye. M ap voye yon konsolatè pou nou. M ap voye yon fòs. M ap voye yon gid. E li nesesè pou m ale. Paske si m pa ale, nou p ap resevwa sa ki gen pou vini an. E lè w ap li nan Actes des Apôtres chapitre 2, ou wè an reyalite vrèman vre ke Jezikri voye Konsolatè a bay mesye yo, ki se Lesentespri, ki se nonm k ap gide mwen menm avèk ou aswè a, ki se nonm ki rann nou fò aswè a, ki se nonm lè n ap dòmi, li kouvri nou, li kouvri fanmi nou, li vwale legliz la, ki pèmèt demon an pa gentan vale w deja. Bondye beni w. E liv Actes des Apôtres la, an lang grèk la li tradui kòm Praxeis ton Apostolon, ki se Actes des Apôtres. E menm nonm sa a, li mouri. Nonm ki ekri liv la, Lik, li mouri. E li antere nan Basilisia. Basilisia de San, de Sent Jistin, Padwa, aktyèlman la ki se ann Itali. E se la nonm sa a antere. Nonm ki ekri liv sa a. Pou antre nan mesaj nou, Dye. Apòt la, pandan ke li te nan zòn nan, e li voye chèche mesye Efèz yo. Li di, Mesye, li nesesè pandan m nan zòn nan, fò m wè nou. Li nesesè, mesye, pandan m la, mesye, fò m pale ansanm avèk nou. M p ap gentan rive lakay nou, men li, m jije l nesesè fòk mwen pale ansanm avè nou. Paske gen de konsèy fò m ban nou yo. Paske m santi gen yon lè ki kòmanse sone nan zòrèy mwen. M santi gen yon bagay ki kòmanse rele m, men anvan m ale mwen dwe pale ansanm avèk nou. Anvan m deplase, mwen dwe pale ansanm avèk legliz la, pou legliz la reprann mach yo, pou legliz la reprann fòs yo, pou legliz la reprann karaktè yo, paske mwen p ap la avè nou pou tout tan. Men pawòl m ap ban nou yo, y ap rekonfòte nou. Amèn. Apòt la di misye, nou konn sa k pase misye? Pandan m te nan mitan nou an, pandan m te nan zòn nan ansanm avèk nou, nou wè kòman m te travay. Nou wè kòman m te ede frè yo. Nou wè kòman m te ede sè yo. Nou wè kòman m te fonksyone nan ministè a. Mesye, m swete nou fè menm travay la. E lòt pawòl pou ankouraje mesye yo. Li di, mesye, nou konn sa k pase, mesye? Mwen pwale. Men m ap di nou sa, gen plis benediksyon pou moun k ap bay ke pou moun k ap resevwa. Men pami moun k ap bay yo, gen plizyè tip de moun k ap bay. Gen plizyè tip de moun k ap bay. Èske w ap bay pou fè Bondye plèzi? Èske w ap bay pou fè lwanj pou tèt ou? O èske w ap bay pou yo pale de ou kiyès ou ye? Lè w ap li nan Matye chapitre 6 le vèsè 2, li di w konsa lè w ap bay, pandan frè a vin kote m, mwen gen aksè m te ka ba li l an kachèt, ou konn sa k pase, mwen rale nan mitan pèp la pou pèp la ka wè ke m konn bay. Glwa sa a se pou glwa pou tèt ou li ye, li pa pou Bondye. Non, li pa pou Bondye. Ou pa resevwa okenn benediksyon la, paske glwa pa w la se la ou resevwa l. Glwa pa w la, ou mouri ou kite glwa pa w la sou tè a. Lè w rive anlè a ou p ap resevwa anyen pou sa w te fè a, paske ou pa t travay, se pou tèt ou te travay la. Ou pa t travay pou te fè Bondye plèzi. Pou jwenn rekonpans ou nan men Bondye. Li pale w nan Lik chapitre 14, le vèsè 12 a 14. Li bay yon egzanp trè senp. Pandan milyonè a w ap fè fèt lakay ou, kòman w panse w pral envite yon milyonè parèy ou vin lakay ou vin manje avèk ou? W ap fè glwa pou tèt ou. W ap chèche relasyon pou tèt ou. Men si vrèman ou konn sa w ap fè a, w ap envite kokobe yo vin lakay ou. W ap envite timoun sanzabri yo vin lakay ou. W ap envite vèv yo vin lakay ou pou resevwa glwa nan men Bondye. Men si w envite milyonè parèy ou vin lakay ou, se glwa w ap chèche pou tèt ou. Ou p ap chèche glwa pou Bondye. Ou p ap travay pou laglwa de Dye. Bondye beni legliz la. Alelouya. Pou w travay pou gen lavi etènèl, sa w ap fè a, ou pa dwe chèche yon non pou tèt ou, men ou dwe chèche sa w ap fè a pou beni non Bondye nan sa w ap fè a. Sa w ap fè a, ou dwe fè yon bagay pou Bondye pran plèzi ladan. Pou laglwa de Dye manifeste nan sa w ap fè a, pandan w ap fè sa w ap fè a, pou moun k ap resevwa la, pou l santi ke l ap beni. Frè a vin kote m. Li vini kote m pou kont mwen. Mwen genyen sa l gen bezwen an nan pòch mwen. Men tout tan m pa rive nan foul la, mwen p ap ba li l. Mwen genyen pou m separe, mwen separe avèk frè Pyèwo, paske frè Pyèwo ka gen 1000 pèso, m ka gen 1000 pèso. M ap travay pou latè, mwen p ap travay pou syèl. M ap travay pou latè, mwen p ap travay pou syèl. Lè ou kòmanse konprann mach ou, ou kòmanse konprann kiyès ou ye, ou kòmanse swiv mach a swiv sa yo, w ap wè kòman laglwa de Dye pral manifeste nan lavi w. Ou pral wè kiyès ou ye. De bagay ke ou pa t espere, ou pral jwenn yo nan lavi w. De bagay ou pa t janm reve nan rèv ou, se yo menm ou pral wè ki parèt pi fasil devan w. Ou pral chèche jwenn lòt moun ki te menm prizonyè, se moun sa yo ki pral chèche w. Paske malgre yo fè w mal, ou fè yo byen. Malgre yo tante mal pou ou, ou menm ou rekonpanse yo byen. Paske rekonpans ou pa isiba. Rekonpans ou se nan syèl li ye. Ou p ap travay pou fè tèt ou plezi, men w ap travay pou laglwa de Dye. W ap travay pou fè Bondye plezi. Gloire à Jésus. La Bib rakonte nou nan 2 Wa chapitre 4, le vèsè 8 a kontinye. Gen yon fanm lavil Chounèm. Note sa m pral di w la. Ou pral aprann lè ou kòmanse konn kòman pou resevwa yon sèvitè de Dye lakay ou. Lè ou konn kòman pou resevwa yon sèvant de Dye lakay ou. Lè w konn kòman pou adrese yon sèvitè de Dye, yon sèvant de Dye. De bagay ekstraòdinè ke Bondye pral fè nan lavi w. Pandan pwofèt la nan zòn nan, pandan Elize nan zòn nan, Madanm nan pa t manke anyen. Madanm nan pa t bezwen Elize. Paske Elize, imajine w yon nèg k ap mache avèk Bondye, yon nèg pòv, yon nèg grangou, yon nèg ki pa gen anyen. Men li santi li jije nesesè pou l te bay Elize manje. Li rive yon degre, non sèlman li ofri l manje yon fwa, men li di w konn sa k pase? Sèvitè de Dye, w ap vin manje la chak kou w nan zòn nan. Wi, w ap vin manje la chak kou w nan zòn nan. E li rive yon degre, li adrese mari l, li di w konn sa k pase, sèvitè de Dye a lè l vin nan zòn nan m pa konn kote l dòmi. Wi l manje la, m pa konn kote l repoze tèt li. Ou konn sa k pase, n ap monte sou do kay la, sou teras la, n ap pran chanm kay pou li. E pandan yo fin fè chanm kay la, sèvitè de Dye a, lè l vini, li gen kote pou l repoze. Sèvitè de Dye a, lè l vini, non sèlman li gen kote pou l manje, men li gen kote pou l pran detant li. Lè kò a fè l mal, li gen kote pou l repoze. E li priye Bondye, li wè kanmenm fi sa a manke yon bagay. Paske fi a pa t gen pitit. Paske fi a pa t gen pitit. E li rele Geyazi, li di Geyazi, ou konn sa k pase, mande madanm nan ki sa l gen bezwen. Fi a reponn li, li di, non, mwen pa bezwen anyen, paske m konplèt, mwen gen lajan, m gen byen, m gen tout kay, m gen tout bagay. Ou ka ban m manti, men w pa ka bay Sentespri de Dye a manti. Menm jan salmis lan kanpe pou l ekri, li di konsa, lawouze a p ap soti nan syèl la pou l desann, pou l pa wouze zèb la. Sentespri a p ap soti nan syèl la pou l desann, sa l vin fè a pou l pa vin fè. Bondye beni w. Li di, wi madanm ou gen lajan, wi madanm ou pa manke anyen, men ou pa gen pitit. Ou pa gen pitit. E madanm mwen deklare nan moman k ap vini yo lè m retounen ou dwe gen yon pitit gason nan men w. Waw! Waw! M santi aswè a pou m di legliz la, sa ou t ap mande a, sa ou te nan nesesite a, ke w resevwa l aswè a. Ke laglwa de Dye briye nan lavi w aswè a. Ke Sentespri de Dye briye nan lavi w aswè a. Ke flanbo a limen nan di w. Oh! Oh! Jezi. Oh! Oh! Oh, amen. Oh, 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 oh! Au nom de Jésus. Waw, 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 waw. Wi, ou gen lajan se vre, ou gen manje se vre, ou gen kay se vre, ou gen byen se vre, men gon bagay ou pa gen aswè a. Ou gen yon tan depi w ap priye pou maladi sik ou a l pa ka geri, maladi tansyon lan pa ka geri, pwoblèm lakay ou a pa ka rezoud. Men aswè a lesyèl di w konsa, mwen menm m p ap vini san l pa rezoud. Maladi tansyon lan pa pou w pa pale avè l. Amen. Jésus. Amen. Oh! Alléluia, gloire. Amen. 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 M santi lesyèl ap kominike m. Lajan ou te depoze la, se lajan pou achte medikaman pou sik la. Lajan ou te depoze la, se lajan medikaman w la. Se lajan operasyon w la. Se lajan ou ta pral bay, ou ta pral bay lopital la. Paske w bay li avèk tout fwa w. Paske gen moun ki bay li, se sèl li menm yo te genyen, yo pa t gen lòt ankò. Waw. Oh! Gloire à l'agneau. Gloire à Jésus. Alléluia. Gloire. Gloire à l'agneau. Amen. Alléluia, alléluia. Oh, merci Seigneur. E lesyèl te beni fi a avèk pitit gason l lan. Lesyèl te bay fi a pitit gason an. Paske nan Ezayi 44, le vèsè 26, Dye kanpe pou l di, pwofèt la ekri, li di konsa, Mwen konfime pawòl sèvitè m yo di m nan. Oh, mwen konfime pawòl sèvitè m yo di m nan. E sa yo mande a, se li m ap fè. Sa yo deklare a, se li k dwe fèt. Mwen m deklare ke legliz la dwe beni. Moun ki vin depoze nan ofrande a, ke yo dwe beni. Yo dwe resevwa yon doub pòsyon. Yon maladi yo a dwe geri. Yo dwe pase nan sa yo. Oh! Oh! Alelouya. Alelouya, glwa. Nom de Jésus. Oh. Alelouya, glwa. Mwen deklare o non de Jezi. Amen. Dèske ou te depoze nan kabarè a. Dèske ou te depoze avèk lafwa ou. Ke lafwa ou ba ou sa ou te deklare aswè a. Ke lafwa ou ba ou sa ou te deklare aswè a. Ke lafwa ou geri ou aswè a. Ke lafwa ou beni ou de tout sòt de benediksyon. Ke Sentespri de Dye soufle sou lavi ou. Ke Sentespri de Dye kouvri mezon ou. Paske gen moun ki bay se sèl sa yo te genyen an, se li menm yo bay. Yo pa gen espwa kote yo pral manje pita. Yo pa gen espwa sa yo pral pran pita. Yo pa gen espwa pou demen si Dye vle. Gen sa se panse yo t ap panse kote yo ta pral jwenn kòb pou y achte konprime a. Men lafwa yo di depi yo mete nan kabarè a, lesyèl ap pwouve sa. Lesyèl ap pwouve sa. Oh Yahweh. Oh Yahweh. Oh Yahweh. Men benediksyon ki gen lè w ap bay san okenn enterè. Benediksyon ki gen lè w pa chèche glwa pou tèt ou. Lè w pa chèche glwa pou tèt ou. Lè w chèche fè glwa Bondye, Bondye pase avè w kote ou pa t janm panse. Sa w pa t janm espere nan lavi w, se li menm Bondye fè w ye. Gloire à Jésus. Labib rakonte nou de yon istwa, yon pwofèt ki rele Eli. Te gen yon moman lapli pa tonbe, grangou tonbe. E Dye kanpe l rele Eli, li di Eli, ou konn sa k pase, deplase w prale Sarepta. Alelouya! Waw! Glwa o non de Jezi. Waw, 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 waw. O non de Jezi. Oh! Glwa o non de Jezi. Amen. Labib di w konn sa k pase, Eli prepare w, Eli prale Sarepta. Eli di Bondye, m grangou wi Bondye. Bondye m pa gen espwa non Bondye. Grangou tonbe nan peyi a wi. Nou pa ka mache nan peyi a. Pwoblèm dèyè nou. Kòman w ap fè mande m pou m ale lavil Sarepta? Alelouya. Lesyèl kanpe l di Eli, ou konn sa k pase, deplase. Mwen gentan prepare yon fanm ki pral fè manje kite pou ou. Mwen gentan gen yon moun ki prepare ki pral pran swen w kote w prale a. E Eli kanpe pou l ale. Li deside. Eli kanpe pou l di, Lè m ap mache ak Dye, nan limyè pawòl li, ki bèl glwa li voye sou wout mwen. Lè m ap fè volonte li, rete kote mwen. E ak tout moun ki obeyi kwè. Wi, se tout sa. Se tout sa pou nou fè. Pou nou kontan. Pou kontan nan Jezi. Se pou nou obeyi kwè. Bondye beni w. Lè ou obeyi avèk la voix de Dieu, ou pa gen anyen ou pè. Eli kanpe, li obeyi avèk la voix de Dieu, malgre li konnen tan difisil, malgre li konnen bagay yo pa bon, li obeyi avèk la voix de Dieu, li prale. E Dye gide Eli lakay fi a dirèkteman. Li pa mennen Eli lakay yon milyonè. Li pa mennen Eli lakay moun ki te gen ba manje ret sobla lakay yo. Men li te mennen Eli lakay yon moun ki pa t gen espwa anyen ankò. Pandan sèvitè de Dye a rive, li di, Madanm, pran yon gode dlo pou mwen. Pandan fi a pral pran dlo, li di, Gade nan sa w gen la, nan manje w gen la, pote manje pou mwen. E fi a kanpe pou di, Sèvitè de Dye, yon ti pris farin mwen genyen wi, frè Pyèwo. M pa gen diri non, frè Pyèwo. M pa gen bannann non, frè Pyèwo. M pa gen poul non, frè Pyèwo. M pa gen pwason non. Alelouya! Ou wè ti bout bwa sa yo? M voye ti pitit la al pran yo pou m kole ti bout bwa yo. Pou nou fè ti plat sa pou nou manje. M gen sèl ti pris farin avèk yon ti gout lwil nan krich la. Amen wi. Oh, alelouya. Oh! Li di, ou konn sa k pase? Sèvitè, yo menm nou pral fè pou nou manje, pou nou tann lafen an touye nou paske nou pa gen espwa ankò. Lapli pa tonbe nan peyi a. Grangou tonbe nan peyi a. Solèy tonbe, sèvitè. Nou pa ka jwenn travay. Nou pa gen espwa anyen. Sèvitè de Dye a di, ou konn sa k pase? Ale al fè l pran premye a pote l ban mwen. E fi a obeyi avèk sèvitè de Dye a. Li obeyi avèk sèvitè de Dye a. L ale vrèman vre, li fè premye ti pen an, li pote l bay sèvitè a. E sèvitè a deklare sou lavi l, li di, w wè, ke sa ki te gen farin nan, ke farin sa pa janm fini pou jis peyi a ranje. Ke krich ki te gen lwil la, ke lwil sa pa janm seche pou jis ou gen lajan nan men w, pou jis peyi a ranje, jis tout bagay ki vini, ou dwe gen manje lakay ou. Ke tout moun, ke senp sa yo te genyen yo te depoze nan kabarè a la. Ke Dye miltipliye l nan men yo. Ke Dye beni nou. Ke Dye beni nou ankò. Ke Dye beni nou. Ke Sentespri gide nou. Ke Sentespri kouvri nou. Ke Sentespri kouvri ministè nou. Ke Sentespri kouvri timoun nou. Ke Sentespri kouvri legliz nou. Paske sèvitè de Dye a te deklare yon pawòl. Dèske fi a te gen sèl ti pous farin nan, li te di madanm al fè pen an pote l vini. Dèske li te fè l, li pote l bay sèvitè de Dye a. Alelouya. Li di w konn sa k pase, farin ou pa gen dwa janm fini. Lwil ou pa gen dwa janm fini. Manje lakay ou se ou menm ki dwe gen manje pou bay moun. Men mwen menm, mwen m deklare sou lavi legliz la, dèske ou te vini nan sal la la, ke. sa w te bay la ke l miltipliye nan men w. Ke sa pa t gen travay, ke yo jwenn travay. Ke pou tout pòt ki te fèmen sou lavi w ouvri sou lavi w. Au nom du sang versé de Jésus-Christ. Amen, amen. Gloire à Dieu. Oh, Yahweh. Gen anpil benediksyon lè w ap bay. Gen anpil benediksyon lè w ap bay. Men konn bay pou resevwa benediksyon. Se pawòl sa apòt la te kanpe pou l di Lik, ou konn sa k pase, ekri pawòl sa. Non sèlman m ap bay mesye yo mesaj la, men pawòl sa dwe rete ekri pou tout moun k ap vini pou yo jwenn pawòl sa. Pandan m te nan mitan nou nan legliz la, nou wè kòman m t ap fonksyone, nou wè kòman m t ap travay. Mwen te travay di, mwen te travay di, mwen te travay di nan mitan nou. M te travay pou m ede moun ki fèb yo, ekonomikman e espirityèlman. E lè w ap li nan Actes des Apôtres chapitre 3, ou pral wè kòman ou ka ede frè w la, non sèlman ekonomikman, men ou kapab ede l espirityèlman. Labib rakonte nou gen yon nonm enfim. Chak jou yo pran yo vin mete l devan gran pòt la pou antre pou vin mande la. Apòt Pyè, apòt Jan, vè laprèmidi, li fè lè pou nèg yo ale nan tanp lan pou y al lapriyè. Oh! Pandan nèg yo ap lapriyè konsa, pandan nèg yo pral antre, misye kanpe l gade Jan. Li di konsa, mesye banm kichòy non mesye. Mesye m santi bagay yo pa bon mesye banm kichòy mesye. Bagay yo pa bon pou mwen banm kichòy mesye. M santi m nan fè bagay yo mesye banm kichòy mesye. Mwen gen bezwen kichòy mesye. E nèg yo kanpe yonn gade lòt. Pandan yonn gade lòt, nan kominikasyon yo genyen an, Jan di Pyè ou konnen nou pa pote lajan, ou konnen nou pa pote lò, men nou gon flanm dife andedan nou ki ka mete misye kanpe. Amen. Alelouya. Non de Jésus. Li di, Jan ou konn sa k pase, pa bliye anvan Papa nou t ale Senyè nou an, li te di li t ap voye yon bagay pou nou. E bagay li t ap voye pou nou an, n ap ka leve moun ki enfim yo, n ap ka geri maladi yo, n ap ka geri moun k ap soufri yo, moun ki nan prizon yo, n ap ka libere yo, moun ki nan kaptivite yo, nou kapab al chèche yo. Paske sa k nan men nou an se kle ki ka ouvè tout pòt li ye. Ke nenpòt pawòl nou deklare, li dwe fèt. Nenpòt sa nou di l ap fè, li dwe fèt. Paske sa l ap voye ban nou an, li pa gen limit. Alelouya. E menm kote a, nèg yo gade misye atè a. Yo di, sa w panse? Nou pa pote lajan. Nou pa pote lò. Nou pa gen.